N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Byenvini sou chanèl Feyton Peyi m lan. So nan videyo jodi a nou vini pou nou pale w de anpil aktè k ap fè anpil pale de yo. So videyo nou pral pale w la se MK, Strong, Jeff 3 wa. Kiyès ki fè plis kòb sou YouTube? Avan tou pa bliye w abòne a chanèl la e klike sou klòch notifikasyon an. A chak fwa m lage yon videyo w ap kapab gen chans resevwa yon notifikasyon lè m lage yon videyo. San nou pa pèdi tan, ann al nan videyo a. Men nou pral gade kiyès ki te kreye chanèl anvan e pou kapab fin konprann de kisa n ap pale w la. So, chanèl pa Strong lan te kreye 26 novanm 2011 e pa Jeff 3 a kreye 20 novanm 2013. Kòm nou konnen MK gen 2 chanèl YouTube, chanèl Dalonso Philippe la kreye 5 septanm 2014 e chanèl MK Fòkè a kreye 27 sektanm 2018. So, nou pral gade pou nou wè kiyès ki gen plis talan, kiyès ki fè plis kòb sou YouTube. So, avan tou nou pral fè w yon bagay, nou pral fè w wè kiyès ki gentan ranpòte plak YouTube la deja. Strong gentan gen yon plak YouTube nan men l e Jeff Thora gon plak YouTube, MK li menm li poko gen plak YouTube li a, so m pa konn kisa YouTube ap tann ki fè l poko voye plak YouTube la ba MK. Kiyès ki fè plis kòb sou YouTube, se yon bagay m panse anpil nan nou ta dwe konnen. So, avan tou, pa bliye abòne a chanèl la e klike sou ti klòch notifikasyon an depi m lage yon videyo, w ap kapab gen chans resevwa yon notifikasyon a chak lè mwen poste yon videyo. Ann al gade kiyès ki fè plis kòb. Chanèl Dalonso Philippe la gen plis pase 168 mil abòne e 194 videyo e li arive gen 22 672 650 mil view global sou paj YouTube li a. E chanèl MK Fòkè a gen 44 600 abòne e 38 videyo. Li arive gen 1 721 e plis se 100 view sou paj YouTube li a. Antou ak 2 chanèl sa yo, MK arive ap touche 24 mil dola pa mwa sou. Kounya la nou pral wè konbyen kòb Jeff Trawa ap fè pa mwa sou YouTube. Jeff Trawa gen plis pase 220 mil abòne e 37 videyo. Jeff Trawa arive gen 56 197 089 view global sou paj YouTube li an. Jeff Trawa arive ap touche 11 200 dola pa mwa sou YouTube. Enben nou pral wè konbyen kòb Strong ap fè pa mwa sou YouTube. Ricardo Nelson, li gen yon chanèl ki gen 310 mil abòne e plis ke 449 videyo. Strong arive gen 100 125 732 390 view global sou paj YouTube Ricardo Nelson an. Anviwon Strong arive ap touche 100 mil US pa mwa sou YouTube. Jeff Trawa ansanm avèk Strong e MK. Premye pozisyon se Strong ki fè plis kòb. E dezyèm pozisyon nou gen Jeff Trawa ki fè plis kòb. E an twazyèm pozisyon nou gen MK ki fè plis kòb. Kounye a nou rive nan fen videyo sa, n ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gad videyo sa jiska lafen e mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa pou mwen. E pa bliye abòne a chanèl la e klike sou ti klòch notifikasyon an, depi m lage yon videyo w ap kapab gen chans pou resevwa yon notifikasyon a chak fwa m poste yon videyo. So, babay tout moun, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò ki se Feyton Peyi m.